Pete pete ban mwen granmoun. Pete pete ban mwen. Gad frekan granmoun nan menn. M pa nan kaka granmoun non men menm. M pa konn nan bagay sa yo frè. Gade! Degriye ki konnen w ta. Degriye ki konnen w. Bon, m pa pral rive lakay pou misye pa gentan, pou li pa gentan jwenn kinay la. Sa k chèche, fò twouve. Sa s on grenn. Sa se de grenn. M t ap fout li twa grenn men m pa vle plis bagay rive. Paske li ta ka mouri sou lechan. Avan jounen an fini fò m tande nouvèl ay. Ou sere la yon fwa. W ap tou kite malveyan. Mèsi Senyè Dye Toupisan pou sa w fè pou mwen e pou sa w ap kontinye fè pou mwen. Mwen di w mèsi dèske nan moman kowonaviris la ou pa te kite l tiye m. Sa w ap fè la? Sa w gen? E pa m tande nonm nan bouch ou. Kiyès ou ye? E mwen menm wi ki kowona. Ou menm ki kowona? Wi. M rekòmande w kowona. Ou menm ansanm avèk tout pisans ou a. O non de Jezi tonbe. O non de Jezi tonbe. Kiyès sa? Ou antre non frè a. Apa ti mizik ap fèt. O sa gen menm? Sa fè lontan n pa wè wi. Ou konnen, soti anba bouk la m pase sou kò m wè si te sou gen de twa mang la. Ah monchè, m pa gen mang la non men, ann chita n bay de ti blag la. Yo Wawa, ou konn sa k rive Wòlfouk ansanm avèk pè charitab la? Kisa k rive Wòlfouk ak pè charitab? Yo, Wòlfouk al nan jaden pè a menn, l al pran yon douzèn anana. Ou konn moun nan se granmoun menn. M pa ka di w ki kote granmoun nan te ye, l t ap veye Wòlfouk. Epi pandan Wòlfouk antre nan jaden l ap pran anana, granmoun nan vin sote sou li. Lè granmoun nan vin sote sou li, li di konsa, èske jaden an jaden mòn ak papa l, èske misye te plante? Li di konsa l ap fè de grenn misye plen men misye menn. Pandan m nan wout la, misye di m sa menn, pou byen di w, m tou ap pase nan wout la, m kwaze, m fon choke epi m kwaze pè a nan jaden an. Lè m rive m ap pale a pè a menn, m mande esplikasyon. O o, pè a di m yon pakèt bagay mèt la. M p ap ba w manti, m pouse lepè a. Ou leve men sou li? Chè, m p ap ba w manti non, lepè a tonbe menn. M pa kache pa l on nèg, depi m piti e nan men lepè a m grandi. Li pa jwe, li pa jwe menm l ap jwenn gason non nèg. On ti tann mwen la, m gon pipi, bon al fè on pipi, tann mwen, m ap vini. Ok. Yeah. Granmoun! Granmoun! Kiyès sa? Ti avyon! Ah. Enben, antre non. Nèg t ap fè on ti netwayaj dèyè a. Bon, kouman bagay yo ye, papa? Ah, nèg pa la granmoun. Ah, fò chita ou fò pase wè m. Ah. Mèt, mete fè sa w la, pa gen koze a chèz. Ouh, m t ap detaye flè dèyè a. Pa bèl non, pa de bèl la pa bèl non, granmoun. Non, ou konnen nèg pwòp. Granmoun. Hein. Eh, yon fwa sou vin mande w, wi, paske ou konnen m pa te la. M te Pòtoprens. Wi, m konn bon, ou te Pòtoprens. Men kòm m konnen la te gen yon pastè, pastè Lanmèd. Yo di m pastè a mouri. Ah! Pastè a mouri depi lòt jou. Sa pastè te gen konsa menm? Oh! Pastè a, bon, se nan move kou dèfwa. Paske, e pa vrèman pastè yo ye, ou konprann? E gen anpil nan yo sa y fè ti kòb. Madanm a pastè a mouri. Madanm pastè mouri tou? Oh. Bon, ti fanm ki te lwe kay sa nan menm la ki nan lakou a ki rele Jinwa, i mouri tou. Sè Jinou? Oh oh. Sa konprann. Mwen pa pale pou nèg pa gaye m. Mwen gon dal nèg. Lè vant a yo ap pouse, vant a yo ap gwo. E pa bon lajan. Andan cha yo toujou gon seri de baka. Hein, rale moun mete andidan legliz la. Bon, fò m di w bon mwen mouri a moun sila yo menm se jan yo fè bagay la. Se jan yo fè bagay la. Pastè a mouri se nan kesyon yon bagay yo fè. Yo fè majik la pou li mouri kounye a yo voye yon espedisyon ay di konsa moun ki te bwè ti plim pou bay kowona l ap mouri. Espedisyon mache konsa, egal pastè a mouri. Men sè Jinou menm, yo te deja, e pastè a te mete y deyò andidan kay kotay la, andidan galeray. Se pou paske pita i te gon maladi, l ay kota pastè a pou i priye pou i. Alò, Bondye menm, fi a te priye, kounye a Bondye te sou, delivre pit la. Alòkile, sè Jinou wè sa pa bon, i di fò i koresponn avèk pastè a, paske i pa kab netwaye legliz pou pastè a mete deyò an malonèt lakay a. Kounye a, i ta pral fè yon ti travay tou piti pou pastè a. Bondye kale nan sans sa. Paske depi ou jwenn benediksyon an Bondye, ou pa gen kote w ap pral ankò, paske se Bondye ki mèt la. Ou kwè m tande w? Se konsa bagay la te ye la. Se vwala, se la tout moun yo arive mouri. Paske pastè a pa kwè non. Si pastè a te kwè, pa ta di konsa epi yo ay voye plim pou ay pran l. Yo pa bon, pa di w sa bon. Kouman w ta kwè yon mesaj konsa vini, ou pa konn se pa Satan ki voye l pou di se Bondye, Bondye ta voye moun pran plim konsa. Antouka, m panse n ap ka wè lan bounda senmenn nan. Manje poko twò mi, ap chode poko twò mi. N ap wè lan bounda senmenn nan. Salye tann Koyo pou di m ap pase wè l nan senmenn nan. Pa gen pwoblèm. Enben oke. Wi la m ap pran ti van. Pa gen pwoblèm.